Jodi a, nou pral kontinye ansanm avèk kou enfòmatik nou an. Aktyèlman la, ou ka swiv ke se liv enfòmatik nou an ki parèt devan nou. Avèk liv sa, nou pral aprann Microsoft Word, paske se li menm n ap itilize pou n ka aprann Word lan trè byen. Ou menm ki poko gen liv sa, se jis mete email ou anba videyo sa. Otomatikman ke w mete email lan, aprè yon tan m ap voye liv la pou ou. Ebyen la, w ap wè ke se Word lan ki parèt devan w la. Ou wè liv lan moutre w Word lan trè byen. E sesi, nan liv sa, nou nan paj 3. Ou ka swiv la, ou wè se Word 2016. Men pa enkyete w, mwen di w ke kou sa, li valab depi nan Word 2013 rive jiska X. Sa sinifi ke w ap wè sou òdinatè m nan, se Word 2019 ke m genyen. Men w ap wè 2016 lan menm jan, 13, eksetera, w ap wè ke yo gen menm estrikti. Aktyèlman la, se Word lan ki parèt devan w la. Ou sonje nan premyè klas nou te fè a? Nou te ba w esplikasyon sou tout pati sa yo nèt. Ebyen, si w gade byen la, w ap wè ke liv la li menm, liv lan pral kòmanse ansanm avèk pagina inicial lan pou ou. Bon, mwen di pagina inicial, se paske pa m nan li menm li an pòtigè. Men nou menm ki renmen kite òdinatè nou an anglè, n ap wè la make Home. Bon, la ou ka swiv ke pwoblèm pa nou, se pa lang. Se sa ke m pral moutre nou pou nou ap fè l sou Word pa nou an. E sesi, nou pral ouvri Word lan pou nou pase a la pratik. E tout moun k ap gade videyo sa konn kijan pou yo ka al sou Word. Se sa k fè ke si w pral swiv yon kou ou wè nimewo l se 9, ou deja konnen te gen 7. Bon sa li menm ou pa menm bezwen trè entèlijan pou konprann li. Si w wè nimewo 3, ou konnen te gen 2. Ebyen jodi a, liv lan li menm li pral konsantre l sou pati sa. Lè ke ou anndan pagina inicial lan, paske se klike m klike sou li la, ou anndan l, mwen te ka klike sou sa tou, men lè ke w anndan pagina inicial lan, ou gen tout sa yo anndan l, wè, tout sa yo. Ebyen liv la kisa l fè li pral konsantre l sou ti pati sa ansanm avèk ou. E sa k fè ke nou pral wè pati sa kòman ke nou ka itilize l trè byen lè ke nou ap ekri yon tèks nan Word. Ebyen wè jan ke l fè l parèt, la l vin parèt pi gwo, la li menm nou vin wè l pi byen toujou. Ebyen, li pral etidye ki lè w ka itilize sa, ki lè w ka itilize pati ki gen nimewo a, kisa N sa reprezante, kisa I sa reprezante, kisa S sa reprezante. Ou wè, li pral esplike w tou lè detay, men tout detay sa yo, ki kote w ap jwenn yo? Nan Word lan k devan w lan, ou antre nan Home nan, oubyen ki se pagina inicial, ebyen se la yo, se sèlman ti pati sa ke nou menm nou pral aprann jodi a. Ebyen nan liv lan toujou nou kòmanse. Kisa l fè? Premye sa l pran, li pran sa kote w wè k make kalibri an. Bon, kalibri sa, sa w wè k make a, e konsa l ye nan tout lang yo nèt. Kisa l reprezante? Ebyen ti kazye sa w wè a la, wè, ti pati sa. Ebyen kisa l fè? Anndan l gen plizyè lòt stil. Dabitid lò ke ou ouvri Word lan, se sa ki parèt an premye ki ekri. Se sa ki parèt an premye. Ebyen kisa k vin pase? Ebyen li menm se stil ekriti ke l ye. Ou ka chwazi l oubyen w chwazi anpil lòt ankò. Ebyen jodi a n ap ba w de egzanp. Ou chwazi l oubyen w pran plizyè lòt. Ebyen kisa l di? W ap wè sa nan pati sa pou moun ki pale pòtigè. Yo ka jis pran sa yo kòm egzanp. Men ou menm ki pa pale pòtigè, paske jan liv sa an pòtigè a, li te ka an anglè tou. Paske fò l te swiv yon lang. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Li te ka an fransè, li t ap gon lang kanmenm l ap swiv, men ou t ap toujou bezwen yon pwofesè pou esplike w. E sa k fè ke m ap esplike w jodi a. Ebyen Calibri sa, jan ke m te di l, li chanje stil ekriti an. Se sa l fè. Kounye a, lè l fini ak Calibri sa, liv lan toujou ap kontinye. Se sa fè m di menm si yon moun ou pa gen òdinatè, ou ka aprann. Poukisa? Paske liv lan li menm l ap montre w tout lè detay. Kote ke lè w vin gen òdinatè kounye a, ou pral ap itilize sa ke w te aprann yo. Aprè kisa liv lan fè? Li pran nimewo a ansanm avè w, li pran dezyèm ti kazye sa. Ebyen ki wòl nimewo a li menm? Se pou l di w ki gwosè ou ta renmen ekriti w lan genyen. Ou wè kalibri an li menm li di ki stil ke w ta renmen ke l genyen. Epi tou, nimewo an li menm li di ki gwosè ou ta renmen pou sa w ekri a li menm li genyen. Apre sa liv la ap kontinye toujou. Ou wè, li ba w sa, ou wè l gentan pran pati sa ansanm avèk ou, sa. Kisa A sa li menm ki fèt? Gran A sa w wè a, kisa l fèt? Ebyen, li jis ogmante ekriti yo. Pa egzanp, si ekriti an li menm li tou piti, li fè l vin pi gwo. Chak tan w klike sou li, li ap ogmante l. Epi tou liv lan toujou ap kontinye. L ale nan pati sa, kisa l fè? Li vin pran A sa. Li fin esplike w kalibri, li fin esplike w nimewo a, li fin esplike w A sa. Kounye a l ale l pran A sa kounye a. Ki pral pozisyone l la. Ebyen, kisa A sa fè li menm? Sa li menm li ap ogmante ekriti an, ebyen sa li menm li ap diminye ekriti an. Se wòl sa l jwe li menm. Kounye a liv lan ap kontinye. Kounye a l al pran 2 A sa yo, wè, men yo. Liv lan moutre w egzanp 2 sa yo, kisa l di w yo fè? Li di w youn nan yo mete tout mo nèt an majiskil, youn nan yo mete tout mo nèt an miniskil. Sa trè enpòtan. Ou gen dwa gen yon liv ki gen nenpòt 10 000 paj, ou bezwen mete chak grenn lèt nan lèt majiskil. Kounye a, imajine w pou w ta pral pran chak grenn lèt apa. Ou ta pral fè twòp travay. Ebyen, ti pati sa, se sa ke l jere li menm. Gwo A sa mete lèt yo an lèt majiskil, ti a sa mete lèt yo an lèt miniskil. Èske w wè jan ke liv lan li menm l ap byen montre w? Liv la ap detaye toujou. Ou wè kounye a l pran sa a li menm ki wè gen ti gòm nan sou li a. Kisa l di w li fè? Li fè yon bagay ki trè senp. Si ke w te gen yon bagay ke w te ekri, ou gentan ba l yon stil ke w pa renmen. Ou ta renmen fè l tounen nan premye stil li te anvan an, klike sou sa. Depi w annik klike sou sa, kisa l fè? Li fè l tounen nan fòm li te ye anvan an, li efase sa w te fè a. Ou pa wè l gen yon ti gòm sou li, ou pral konprann pi devan. Liv la ap kontinye. Kounye a l pran N sa kounye a. Wè N sa. Kisa N sa fè? Li jis fè sa w te ekri a vin pi fonse. E sa l fè wi, li fè l vin pi nwa, pi fonse. Se wòl sa ke li jwe. Se wòl ke N sa jwe. Li fè l vin pi fonse. Epi liv la ap kontinye, li pran I sa. Wè, liv lan pran ti I sa. Ki se sa? Li sinifi italik. Si ke w bezwen mete sa w ekri a an fòm italik, ebyen natirèlman ou annik klike sou ti i sa, li ap mete l pou ou. Èske w pa wè jan liv lan ap byen pase ansanm avè w? Jan ke m ap esplike w yon fason pou w ka konprann tout sa yo ki nan pati sa. Ou pa bezwen sèlman gen yon òdinatè pou w ka kòmanse ap fè pratik. Il suffit que ou rete w ap gade yo, w ap gade yo, w ap eseye wè kòman sa li menm li fonksyone, epi tou nenpòt lè w jwenn yon òdinatè kisa w fè, ou vin gen plis kapasite. Ou tou moute sou li byen rapid paske ou te aprann. Ebyen ann kontinye toujou. Gade sa, kounye a liv lan vini, li pran sa a kounye a. Li di e ti S sa, kisa l fè? Ebyen ou wè jan w wè ti S sa, li gen yon ba ki anba l, ebyen se soulinye li soulinye. Se soulinye l soulinye. Ebyen se sa ti S sa fè. Kounye a liv la ap kontinye, li pran pati sa a. ABC sa ki gen yon tras ki pase sou li. Ebyen kisa l fè? Nan pati sa, ebyen ou ka ekri yon bagay. Lè w fin ekri yon bagay, ou vle pase yon trè sou li. Ou pase yon trè sou sa w ekri a. Ebyen se sa wi pati sa fè. N ap kontinye toujou. Ebyen la li menm, li pran X sa ki gen 2 sa pa anba. Ebyen sa, kisa l fè? Ou pa konn wè lè w konn ap ekri de chif, ou ekri yon chif epi w bezwen mete yon ti 2 pa anba, ou bezwen yon 5, yon 6. Ebyen se sa l fè. Se sa pati sa fè pou ou. Epi tou sa li menm li met ekspozan. Lè w bezwen met ekspozan 3, ekspozan 4, ekspozan 6, sa vle di ke w fè l, epi ti pati sa li menm, lè w al klike sou ti X sa, se sa ke l fè pou ou. Ou wè jiska mentnan la, liv lan ap byen esplike w toujou. Ebyen, kisa k vin rete? Rete 3 pati sa yo. Ebyen, kisa sa fè li menm? Sa li menm li ba tèks ke w ekri a yon efè. Li vin ba l yon lòt stil ki pi avanse toujou lè ke w klike sou li. Paske la se chwazi w pral chwazi plizyè nan yo, gen plizyè anndan sèlman ti kare sa. E sa li menm, ki sa l fè? Sa li menm, li jis mete koulè anba sa w ekri a. Si w ko fin ekri yon tèks, ou bezwen di anba sa m ekri a li sipoze gen yon koulè, ou jis mete l menm jan avèk sa. Ou pa wè sa ekriti an li menm li an nwa epi anba l gen yon lòt koulè? Ou wè ki koulè sa ye? Pa anba. Ebyen la w ap jwenn li nan pati sa. Ebyen, dènye sa ki rete a la li menm, se jis pou ka bay ekriti an koulè. Pa egzanp, ou wè ekriti sa li menm li an nwa. Si m te al nan pati sa, m te ka chanje l an wouj, m chanje l an jòn, jan ke m vle. Èske w wè jan liv lan fè yon bèl travay avèk ou la? Li esplike w tout ti kare sa yo nèt. Li esplike w sa chak grenn bagay ki la sinifi. Ebyen, kisa nou pral fè kounye a? Nou pral nan Word lan pou nou al pase a la pratik. Men anvan ke nou pase a la pratik, m ap jis fè nou konnen yon bagay. Nan kou sa, nou pa gen rezon pou n ap kouri. Paske otomatikman ke nou ap kouri, nou fè twòp bagay yon sèl kou, n ap fatige pou granmesi. Men jodi a, kisa w wè? Ou wè jan ke Word lan nou pral itilize pati sa byen a la pratik. Men mwen p ap fè pratik lan jodi an. Se yon fason pou mwen pa kouri ansanm avèk nou twòp, pou nou ka jis eseye konprann pi byen toujou. Men sèlman rapèl ke n ap fè, m ap sèlman di nou ke sa se nan liv nou an ke l ye. Li kòmanse apati de paj 3. Ebyen nan klas ki pral vini an kisa m pral fè? Mwen pral sèlman ouvri Word lan, e sa k fè li enpòtan pou gade klas jodi a. Mwen pral sèlman ouvri Word lan, mwen pral kòmanse ekri la pou nou, kote ke nou pral fè l ansanm, epitou nou pral nan ti pati sa ke w wè liv lan moutre nou an, ki nan Home nan, ki nan pagina inicial lan, Kote ke nou pral eseye ap jwe a chak pati ki la anndan pagina inicial lan, ki se anndan Home nan, ki pral parèt an anglè nan Word ke w ap itilize a. Bon la, mwen swete ke w te renmen kou sa. Ou wè tout sa ke nou pral aprann nan pwochèn klas lan, kote ke ou pa rate kou enfòmatik sa. Paske Tout sa w bezwen fè de nos jours se enfòmatik ke w itilize. Yon moun gen dwa p ap aprann kou sa pou li al travay, men yon lòt ap aprann li pou l ka itilize l nan sa ke li pral genyen pou l fè, sitou si l lekòl oubyen si l ap fè yon aktivite kèlkonk. Se sa k fè ke mwen swete ke w te aprann nan klas sa, ou wè tout sa ke nou pral fè yo, epitou pataje videyo sa avèk zanmi w. E sesi, si w gen yon kesyon, ou mèt poze l nan kòmantè lan, paske m ap pase, m ap reponn tout kesyon ke nou poze.